Zanmi ki rankontre sou lanmè, viv e rakonte istwa vag yo ansanm. Zanmi ki rankontre nan manifestasyon, goumen e fè revolisyon ansanm. Zanmi ki rankontre nan prizon, viv moman kondanasyon yo ansanm. Kèlkeswa kote ou ye, ou oblije gen zanmi, sinon vi w ap mizerab. Nesly, Arly, Sonsonn, 3 bon zanmi, 3 kamarad de klas ki rankontre nan inivèsite, sot fè plis ke 4 lane ansanm, manje, bwè, travay, rigole, soti ansanm. Kounye a moman separasyon an rive, se kè brize. Mesye, nou fin gradye, moman separasyon an rive. Jodi a se dènye jou, men lè n gade byen etid la teni nou pou 4 an. Men kounye a lavi pral separe nou petèt pou tout tan. Sa di anpil wi. Sa k pi di a, nou wè nan moman etid la nou te vrèman akable menn. Nou pa t gen tan menm pou nou te enjoy nou. Epi se nan moman sa la, nou wè n ap al separe konsa menm. Atye! Sa w di la mesye? Nou pral separe vre? Epoutan mesye, gen seri bèl ti bote ki fenk antre nan fakilte a la. Kèt menn! M ap sonje Astrid menn. Se waw! Manzè bèl fanm vre wi. Ok mesye, m gen yon ide. Sa n panse? Mwen konnen m se nèg andeyò, pa vre? On nèg nan mòn ou ye monchè. Pa pran pou nou fè blag menn. Paske sa nou panse si n ap pase de twa semèn ansanm avè m andeyò? Sa misye di la? E pa nan mòn ou rete nèg? On bèl ide. Men andeyò ki bò? Men, e m ap mennen nou nan andeyò a menn. E pa nan raje non papa. E pa nan raje. Non. E m ap mennen nou nan andeyò. Se yon kote n ap ka enjoy nou, pran plezi. Ou konprann? Pa gen pwoblèm men sof ke nou pa pral nan mòn. Ki plezi andeyò gen menm? Lè fini la toujou chaje lougawou bagay sa. Pa met. Sèlman yo mò kore misye avèk ide l la. Se pa yon move ide non. Sa k plis enpòtan an, m panse ke gen plaj, gen kokoye. Wi, ya. Sa ka enteresan. Boukannen pwason. Ya. Sa ka enteresan. Sa n panse? Andeyò l ye. Andeyò l ye mesye. Li pa chalè. Anben, one love wi. Alèz wi. Sa w wè de peyizaj la menm? Jiska prezan mesye m santi m ap viv la wi. Paske m wè bagay ke m pa abitye wè la. Bèl peyizaj. Waw. Jiska prezan ou ta pale se ou pa prale kote gen raje. Genlè vi andeyò a bèl wi mesye. M poko rive m gentan santi ke se yon lòt peyizaj. M ap respire yon lòt air men. Waw. Gen moun ki panse, gen moun ki panse ke lè yo di yo andeyò, swadizan ke se nan mòn y ap mennen yo. Ou konprann? Anpil pye bwa. Waw, gen jan timoun yo alèz yo ap benyen men. Ya. La se yon ti rivyè men, ou konprann? Bèl ti rivyè men. Lavil la. Waw. Malina pitit, m gon zen pou m ba w. Ki zen ye la? Ou pa konnen ti Jan? E ba ti gason toujou sal anba bò kote. Ti pye blan sa. Lòtrejou, ou wè lò te voye m achte diri a kote vwazin nan? Wi. Genlè li te wè vwazen an t ap fè kèk manje la, li dèyè manje genlè. Ti gason sa tèlman visye, li pa janm sispann mache dèyè manje lakay moun. Lè m rive, ti bagay la tou sal. Ki moun li di li renmen? Mwen menm. Sa w di m la? M tèlman sezi m gade ti nèg la, m di konsa, m di konsa menm kò, menm nan pak a kòchon, kòchon m p ap mete w non. Tèlman pit la sal, lè li dèyè manje, pit la tou lèd, ah. Pa nan pèdi tan pale ak jan de moun sa yo tande pitit. An pasan, a li te rele wi. Oh, sa li di? Li di l ap vini. Li di li pa ban m ki jou men sèlman l ap vini nan jou yo. Men sèlman m tande li di l ap vini ak zanmi. An reyalite, m kapab di w, si m pa t mennen w la jounen jodi an, ou t ap toujou met, ou t ap toujou gen menm met sa nan lespri w. Depi jodi an deyò, ou konprann, ou gentan jije se lanmò l. Sonson. Se yon pawòl m wè. Bon, men si jiska prezan m wè vi a bèl vre. M pa konnen si moun yo kòmsi si yo akeyan, jan yo konn di moun akeyan, renmen akeyi moun. Bon, an reyalite bwòdè, m kapab di w, lè w rive, w ap ka dekouvri tout sa moun andeyò gen lakay yo e sa ou pa genyen. Ou di lakay ou gen kokoye men. Kokoye, plaj, ou konprann? Anpil, ou konprann, anpil bèl plezi. Genlè gen kèk bèl ti fanm tou. Pou fanm lan, w ap jwenn, ou konprann, an gwo e an kantite. Paske gen bèl fanm andeyò a men. Ti kay la tou piti. Hey, genlè ma Alice a fou. Mwen m pa ka di anyen paske ou konnen fè anpil tan dèyè a, mwen pa konnen la si se pa moun yo ki te bay rete paske nou pa t tèlman gen kòb pou mwen m te peye kay pou li pitit. Sa vle si moun yo ap vin kote nou pa ka repouse yo non. Anben, n ap reziye nou. Paske se pa rete y ap vin rete, y ap vin fè kèk jou ansanm avè l. Men sèlman li pa di m ki jou non, men sèlman m konnen l ap vini. Men mezanmi, diri tou chè andeyò mezanmi. Fò nou gen manje pou nou ba yo wi. Manje pa ban mwen lakay mwen. Woy! Mwen pa ka kanpe non. Kounye a mari, se madan ti jan pa rele nan se. Ey, pa fè sa, bak la tou sal, kote m ap pral avè sa? Oh, bon ti nèg la renmen w mwen menm, ti jan tou sal. Yon dènye ti moman avan nou di adye. Nou chak pwal fè yon wout diferan. Nou pa konn kote vag lavi ap mennen nou. Yon ti moman andeyò, bèl peyizaj, bon ti van dou. Ayiti ou se yon bèl ti peyi. Peyi solèy, peyi manman m, peyi papa m. Bèl fanm kreyòl, gou karamèl, terre haute, terre montagneuse, kote rigòl dlo ap koule, mennen m ale andeyò pou m al vizite.